Salut tout moun, anpil nan nou konnen m deja, non pa m se Fredy Dubonnet. Gen anpil moun ki konnen m sou non H, H Production oubyen Gran H. Se mwen menm ki prezidan oubyen PDG Star Vision Plus. Prezans mwen la jodi a se pou m te ka fè nou pa de epizòd ki pral vini trè pwochènman la, kote yon sipè epizòd ki baze sou lanmou. Mwen menm ki jwe wòl aktè prensipal, mwen rele H nan epizòd la. Anpil moun ap tann epizòd la, m ta renmen pou nou al abòne a chanèl la, rete branche paske trè pwochènman epizòd la ap lage. Mèsi bokou. Bonjou bonswa tout moun, non pa m se Atis Duré anfèt m pase la jodi a oh m pa ta bliye m se sekretè Staff Vision Plus an atandan m ap tou kòmanse di w pou pase pou al abòne moute sou YouTube la annik make Staff Vision Plus dedan abòne ba nou ti view a share comment epi tou like video a sa ap ede nou avanse anfèt m la pou m fè w pa de epizòd ki gen pou soti sou chanèl Staff Vision Plus la m ap enterese w pou w abòne avèk chanèl la, sa ap enpòtan pou nou anpil e sa ap ede nou avanse. Anfèt, se te Atis Joe, a la pwochèn. Tchaw! Konnen mwen fason anpil. Vrèman? Anpil, anpil. E mèsi. Kòm mwen wè se mwen k ap jwe pi donk m pa ta renmen kòmsi pou w fè plis tan. Èske ou kapab lèse m nimewo telefòn ou epi pou n kapab pale plis? Bon, nimewo telefòn mwen? Sa pa yon pwoblèm non cheri. M pa di yon pwoblèm non, se jan w mande m li. Non, sa vle di paske mwen kapab pa gen tan pou mwen ankò pou m pale. Mwen dakò, ban m ba li. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Bonjou, bonswa. Non pa m se Asinor Solin, non atis la se Sengerlou. Bon, gen anpil nan nou la ki pa konnen m, men genyen tou ki rekonèt mwen. Bon, ane 2020 an la, mwen deside pou m pwodui yon feyiton ki se My Friend and Me. Epizòd la se yon epizòd lanmou li ye. Mwen konseye nou al gade l pou mwen silvouplè. Al abòne tanpri! Pa fè m wont, pa neglije fè sa silvouplè. Love. Bonswa tout moun, non pa m se Bazily Nazario, non atis la se Wafawafa. E nouvo epizòd k ap lage a, non an se My Friend and Me, moute ale al abòne pou mwen. Mèsi, baw! Chak maten, mwen toujou leve a 6 è 30 pou m al nan spò. Men jodi a mwen leve pi ta. M si e sèten timoun yo ap tann mwen lontan sa. Paske, se mwen ki kòdone pandan ti tan nou pase sou tèren an. Bon, mwen ap viv ak manman m e yon ti frè m. Papa m p ap viv avèk nou, puiske li aletranje. Mwen pa gen anpil zanmi, men mwen gen yon sèl la, hay, se boul grenn mwen ye, tèlman nou alèz. Mwen konn fè plizyè bagay, men ekri se pasyon m. L ap difisil pou m pase yon jounen san m pa ekri. Anfèt, non pa m se H. Mwen salye tout moun, non pa m se Woodley Auguste, non aktè an se Woodjy. Mwen jwe nan My Friend and Me ki se yon bèl epizòd, yon epizòd ki pot chalè e nan epizòd sa tou se mwen menm ki mennaj Merlou. Mwen envite nou chak grenn vin abòne. Ou menm ki fin gade l, voye lòt zanmi w al gade l. Ou wè, depi w voye 10 moun al gade l, m gon sipriz pou ou. Pa neglije fè sa non. Ann fè sa rapid pou My Friend and Me epi vin pran sipriz la nan men Woodjy. Zo bagay, My Friend and Me, nou sou YouTube, n ap kale kò nou, m ap tann nou mezanmi. Coucou mes amis! Non pa m se Neyèline Orélien, non aktris lan se Dolce. Mwen pase la jodi a jis pou m vin fè nou pa de yon feyton nou pral lage kòmansman avril lan ki se My Friend and Me. Mwen ap enterese nou al gad feyton an epi abòne avèk chanèl nou se Vision Plus W2 Arbol. Epi n ap jwenn anpil videyo sou chanèl la. Pa bliye abòne, like epi kite kòmantè. Mèsi. Se ta kès. Hello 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 tout moun, non pa m se Joseph Darens, non aktè m se Vap Vap, mwen se youn nan aktè Vision Plus yo, donk nou gen yon bèl epizòd k ap fè aktyalite sou chanèl YouTube nou an, ki se Vision Plus de Darens, m ap fè si pou konseye nou pa ezite al gade l. paske li bèl anpil, l ap ede nou avanse, e m konnen nou renmen l, mwen renmen l tou. Nou ap travay di pou nou satisfè fans nou yo. Silteplè, please, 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 al fè sa pou nou. Kouri al abòne, lè w fini, share and vibe, so pataje, subscribe, pa bliye fè ti bagay sa pou nou. Nou konnen ou renmen nou. Ou konnen m pa chita, m pa ka gen kontwòl li. M pa ka gen kontwòl li vre, bon m pa chita. Tout jounen m nan lari. Kote m gen kontwòl li? Gade vin la, vin deyò a. Si w vin di m kote w te ye. E ou m ap tann la pou w vin di m kote w te ye. Jan nou sot wè l la, epizòd la ap yon bèl epizòd, anpil sispens ladan l. Pa neglije al abòne ansanm avèk chanèl la e konsa n ap ede Staff Vision Plus avanse. Nou se jèn, nou fèt antre nan domèn nan. Pa neglije ankouraje nou, abònman yo ap itil nou anpil. E konsa pou epizòd la, si tout fwa n ap gade epizòd la, gon bagay nou remake ki pa nan nòmal li, si gon bagay nou pa renmen, si gon ti aranjman k pou fèt, kite kòmantè pou nou e ankouraje nou tou. Bon, epizòd la, premye epizòd la n ap lage l 12 avril. Se mwen menm ki travay epizòd la. Epizòd la, premye epizòd la, l ap lage 12 avril. Pa neglije silvouplè pataje, al ankouraje nou e n ap tann 200 abòne, 200, 200 abòne pou nou te ka lage premye epizòd la. Silvouplè please, m konte sou ou, ann ale, ann avanse, ann avanse, jèn kou jèn e konsa n a rive pi lwen. Biw!